Tande w wi menn. Yeah, I'm so sorry. Excuse m cheri. Sorry for everything. Sorry for everything that happened. Who makes it? Who makes it? Who make what? Who made what? Pa grate kò w lè m ap pale avè w. Ok. Ok, I'm so sorry too because si m te di yon bagay ki deplase, ok, fine. I'm sorry. Men make sure ou respekte tèt ou. Ou konn kiyès ou ye because sometimes you look like dumb. Ou sanble yon goupi. Menm jan ak tout goupi man. Because ou konpòte w tankou yon goupi dènye tan yo. Oh, kòman sa? M ap pale, silvouplè. Ou pa vin pale? Okay, you said something. I asked why. Kòman sa? Tout lajounen ou nan yon zen sou entènèt ou nan yon bagay. Because madanm Fantom pa konn konsa. Oh, se jije ou vin jije m la, cheri. M ap jije w, w ap jije m e konsa l ye. Fine. Defwa menm ou pouse m pou m di w tout sa m pa t dwe di w tou. Ok, fine. I'm so sorry because si m di w sa m pa t dwe di w tou. But ou fucked up big time. Paske madan Fantom pa konpòte l konsa. W ap fè bak? Ebyen ok, bye bye. Non, m ap tonbe sou kabann nan. Se nan edge kabann nan mwen ye. M jis ap What the fuck? Di m ap pouse w ap vin di m w ap tonbe sou kabann nan, w ap chita, w ap pale man. Sa k pase w menm? W ap gouye bouda w konsa. W ap gouye bouda w, w ap fè bak, w ap gouye bouda w, w ap fè this, w ap fè that. Sa k pase menm? Ok, ban m kouvri kò m. Kounye a pale non. Non, ou t ap pale cheri, m ap tande w. M pa gen anyen m ap di ankò. M pa fè zen ankò. M pa fè zen. M pa fè zen ankò. M pa t janm fè zen cheri. M te konn bat lang mwen, m pa fè zen. Bat lang ou. E, madan kiyès ankò? Ou pa tande sa m di w la? Kisa w di a baby? Ou pa tande l? M ap repete l ankò tou. Kite l mache. Ok, kounye a m ap tande w. Non, bagay zen ou di an, m pa fè zen, I just si yon moun di m yon bagay, m just say something back. Eh, fine. Kounye a m ap tande w, pale non. Veye mesaj, veye repons, veye kòmantè, sa w ap fè. M pa veye kòmantè non baby. You know what? Ban m al travay because pèdi tan m avè w la because ou pa A kisa w ap pèdi tan? M pa gade kòmantè. Ou te gen pou pale, m ap tande w wi. M t ap di w sorry, m di w sorry. Sorry, sorry. Sorry. Ou konnen m renmen w, w ap fè m fè jalouzi, m pa ka jwenn ou so cheri. Ou pa ka jwenn mwen, mwen fè w pa ka jwenn mwen? Ou konnen how it goes? How goes what? How goes what pou w di tout sa w di? Ou di ou kite m depi an fevriye. Pandan an fevriye ou te la avè m. Sa vle di ou te kite m depi pandan w avè m nan tou, e pa vre? Oh, so you wanna, ou menm w ale la wi? Of course yes, I have to. So, ou mennen m nan tribinal. Of course yes, se devan le pèp ou te di ou kite m an fevriye. Might as well get the Bible. Okay, let's get it. Ok, pran Bible a. Bon, ki bab, bib, w ap di m bib la. Kounye a nan studio m ap tande, m ap travay w ap di m bib. Non, but it's just like... Ban m mete w klè. Ban m mete w klè. Ban m mete w klè. Yeah. Renmen w wi. Plèti? Koze. Kounye a ou gen pou koze avè m, pase mwen te koze avè w, pa vre? Kounye a ou gen pou koze avè m pou retounen. Bon, mwen si m kapab. Alright, fine. Ban m travay, m ale. Oh, men m ap koze, wi, ou pa menm ban m chans menm. Oh. Ou pa menm ban m chans, ou pa menm ban mwen yon segond, ou fin di yon bagay. M ap tande w, wi. M renmen w anpil bèl papi. M ap tande w, koze non. M renmen w anpil cheri. Kiyès ki bèl papi a? On lepè m ye, yon jèn gason m ye, papa. Oh. E men, men fòk ou ban m ti bèt tou, wi, cheri. Bon, talè ou sot wè pou, talè ou sot wè, ou sot wè foto m nan videyo ou di m voye. Ah! Pa fè sa! Pa fè sa, cheri. Pa di tout bagay sa yo. Mwen renmen yon bèl papi. M vle gen yon pou tout lavi m. So, wè, m ap bon, cheri. Èske m ap bon? Langaj sa pa itilize. Èske m ap bon? Tande, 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 hey, hey, hey. Pa itilize langaj sa, paske wè lè w itilize langaj sa, ou tankou grapya, tout grapya ki nan lari yo. Bèl papi, kès bèl papi a? Ah, bon, m ba w lege. Now I playing hard to get. Bèl papi. Kòman bèl papi a? Ou konnen ti non sa m annuiye w. Non machè, pa rele m konsa papa. Wè m rele w machè, premye fwa m rele w konsa, pa rele m konsa, bèl papi. What the fuck bèl papi? Kòman bèl papi a? A kès w ap pale konsa? E pa yon lepè yo cheri. Non, pa janm pèmèt ou rele m konsa. Pa janm pèmèt ou rele m konsa, kwè m. Pa janm fè sa. Bèl papi, kòman bèl papi? Si nou kwè m pa gen mal, kwè l pou mwen. Kisa w ap veye? W ap veye mesaj moun, w ap pale avè m kounye a, pale avè m. All I did, m fikse yon kamera, m fikse bagay lan, paske li te ling on me, so m fikse l back. Sispann gade kòmantè, w ap pale avè m, pale avè m. M p ap gade kòmantè, I just fix the phone back. Li t ap tonbe sou mwen. Ann ale, m ap tande w wi menn. W ap di m bèl papi. Pa janm di m mo sa papa, bèl papi. Bèl papi bay bouzen, ti bouzen ki nan grangou k ap pale avèk gason. Pa pale konsa avè m non. Moun ki bezwen bil peye. Of course yes. Ou bezwen bil peye? Non, ou di konsa e moun ki si m bezwen bil peye? Yeah. Bil mwen gentan peye. Ok, now, lè m ka peye bil m pa peye l? Wè, ou still ap veye kòmantè. M pa veye kòmantè cheri, ou di yon bagay mezanmi, ou wè menm. Ban m travay tande men, ban m travay because I don't have time to waste with you. I told you. Koze tan w ap fè m pèdi la kounye a menn. A kisa m fè w pèdi tan? M pa fè w pèdi tan cheri. Ou fè live sa avè m, poukisa ou fè l menm? Pandan mwen te di w pou fè live sa pou w di sorry. Ok, mwen di w sorry cheri. Non, ok, it's ok. Ou di m sorry. Ok, I'm sorry too. Bye bye. M al tounen travay kounye a. Ok, I'm about to go to sleep.